Yo, piti, m kwaze yon lady la, brother. Yon nouvèl ankò. Oh. Èske w tande? Bon, yo, Maël, ban m di w yon bagay, man. Talè, ban m montre nou foto. E sa k te fè zen pou yo? Ban m montre nou foto. Yo ap kite nou, papa. Yo, mesye. Bon. Maël, se Sabrina kwaze w avè l. Yo! E li menm sa? Li menm sa? Oh, non, bèl ti bagay, man. Yo, piti. Gen afè. Bèl ti bagay. Maël, fò w fon poze, man. Men kisa m pral fè? Mete m nan fanmi sa non, li pa gon kouzin li? Ah, m pa konnen, m ap mande l pou ou baz. Ou konnen mwen, m toujou sou sa mwen. Maël. Mande l pou ou wè. Èske li menm tout bon? Ah bon, m di w monchè. Bèl ti granmoun wi. Ah. Yo, men Maël fò chanje la. Ou konnen m pa konn pran fanm. De fanm fèk fè zen pou ou men epi w al kwaze yon lòt ankò. Tan yo genyen baz. Misye pap kite vre non djet papa. Ou pap chanje non men. Lajan ameriken m ye mesye. Misye fini wi. Ti, m pa ba nou manti. Alon vi non mesye. Yo, mesye. Misye fini men. Ah, bon, peyi mesye. Sa w vle n fè mesye? Oh. Oh shit, gade yon ti pitit mesye. Men ni. Kèt. Manmzèl. Ah cheri, ou mèt ban m bil m ap peye. Bon bil w ap peye kisa? E pa ou menm? Wi e mwen menm, sa k genyen? An w ap peye bil konsa w dwe manman m 15 dola piyaman ba depi an janvye, ou pa janm vin peye l epi w bezwen peye bil? Men kaka. Je suis mort! Je suis enterré!